E nou pa t janm imajine, paske travay n ap fè a se yon travay kolosal. E m salye tout moun nan non Granmèt la, tout sa ki ale yo, se pa bon yo pi bon. Se pa bon nou pi bon pase yo nou menm ki la, men e m panse Bondye gen yon plan pou nou chak. E tout moun k ap tande radyo a la, e m panse jounen an te beni. E m kontan, m kontan, m kontan paske n ap tande m. Ok, pa gen pwoblèm, frè Oki. E kisa m dwe di la? Oki Jim ou frè Oki? Bon, Oki Jim pa t janm yon mechan, frè a pa mechan pi rèd. Sa vle di rele l jan w vle. Bienvenue mon frère. Oki James, gon bon bout tan, gon silans ki fèt, li pa yon sekrè pou pèsonn, ou te fon travèse, jodi a la, ou retounen avèk anbyans. Se kijan tranzisyon sa rive fèt? Kòm, bon, first of all, ban m mande kòman Oki ye, menm avan ke m antre nan kesyon sa, m antre, m ale twò cho, ban m mande kòman Oki ye, èske kòman sante a ye, èske toujou gen Oki spòtif la, bèl pèkto, bagay konsa, kòman l ye, kòman w ap viv moman jodi a la? Monchè, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm, tout bagay trè byen. Bon, m ka di pi byen ke avan, konprann, pi byen ke jou ki pase yo. Paske au jour le jour, n ap aprann, n ap aprann, n ap grandi, e n ap aprann de tout sitiyasyon yo, n ap aprann de tout fòm aksyon oubyen panse, kòmsi ki fè de yon moun e sa l sipoze ye a. E fanmi anfòm, pitit anfòm, e tout moun anfòm gras a Dye. E nou pa gen maladi, nou pa gen lanmò. E m panse au jour le jour, n ap pi saj, n ap pi enb, n ap pi onèt tou, n ap gen plis modesti epi n ap kontinye viv paske se konsa l ye. Definitivman. Nan yon peryòd, Oki Jim se fè yon gran travèse du Cap-Haïtien, monte a Port-au-Prince, Port-au-Prince, e fè tout sa pou l fè. Epi nan aprè le kanaval, ou pral eklate, e jiska prezan gen yon foto ki rete, ki make peryòd kanavalèsk sa, se peryòd foto nu an, kote w ap montre pèkto yo. Pli ta, Oki Jim pral anonse ak gran piblik lan li gen yon fwaye, e kèlke mwa aprè, nou pral tande ke ou kite vi mondèn nan pou kapab konvèti. E di nou non, poukisa travèse sa a te fèt? Bon, e chak moun k ap viv, m panse yo gen pou yo mouri. Chak moun k ap viv, yo gen pou yo fè lapè ansanm avèk Jezi. Fè lapè avèk Jezi pa vle di w se yon sen. E se yon mòd de vi w ap chanje, ou konprann? E paske depi w pa fòme, gen yon bagay ki rele fòmasyon. Gen fòmasyon familyal, depi w pa genyen l, e fanmi w ap toujou an dekadans. E fòmasyon espirityèl la, depi w pa genyen l, gen yon pakèt bagay ke w p ap konnen, ou konprann? E mwen menm lè m te konvèti, bon, sa m t al konprann, m te toujou konnen Bondye egziste, dayè m se nèg ki te toujou ap pale de Bondye tout kote, men m pa t ko fè eksperyans, de eksperyans e solid ansanm avèk Bondye. Men aprè eksperyans m vin fè ansanm avèk Bondye, m vin konprann ke e gen seri de chanjman fòk m pote yo nan vi m. Paske pèsòn moun sou latè pa ka chanje, ou ka modifye. E pèsòn moun sou latè, ou pa ka te Venus pou vin Oki James, ditou pa. Non, li p ap janm fèt. Venus ap gen de modifikasyon, li ap gen yon, kòmsi li modifye mòd de fonksyonman l. E li ka toujou vle fè radyo, men li ka toujou vle fè radyo, men l ap pale de lòt bagay, men se toujou radyo, ou konprann? Se toujou enfo. M al fè emisyon evanjelik, m bay nouvèl sou pastè, m bay lòt nou bay nèt. Wè, wè, anpil, anpil moun ki konvèti, e m panse mwen menm se yon egzanp pou yo. Poukisa m di m se yon egzanp? E yo fè moun yo konprann ann Ayiti, depi w konvèti, e ou fini avèk tout bagay. Non, li pa sa. Okontrè, ou fenk kare viv. E yon polisye ki fè lapè avèk Jezi, l ap toujou fè djòb lapolis li, men l gon konpòtman ki pral diferan avèk lòt polisye ki pa fòme espirityèlman. Paske pou antre nan lapolis, gon fòmasyon pou pran. Men, la fòmasyon espirityèl ki pa gen okenn rapò avèk lèzòm, e se pa al chita sou yon ban, yon ban pou al aprann teyoloji ki di w se yon moun ki sen. Men se kite Bondye fè travay li anndan w. Ou konprann? Paske ou pa ka antre anndan yon store paske soulye a 10, ou wè l bèl, pye w 7 ou achte l. Non, sa se yon biblo ou pral met lakay ou. Ou konprann? Paske fò w kòmanse aprann ke pawòl la, lè pawòl la kòmanse fè travay li nan ou menm. Paske mwen menm, le jou m kòmanse konnen verite a, e avèk tèt mwen, m revòlte, m di, en, en, non. Jounèlman ou deside kite plan ou genyen sou latè, jounèlman ou deside kite sa w te konn fè e kòm metye, e ou mèt tou aksepte se nan yon kwen ou prale epi ou pral reflechi anpil. Men m panse ke gen de bagay tou ki se de bagay pèsonèl. Yo, m te di m konvèti piblikman, men m pa te di pèsòn moun ke m s on sen. Ou konprann? Men se la m ta pral rive avè w, la m ta pral rive avè w. Avèk, tande, avèk, tande, tande, avèk yon mank de matirite espirityèl, yon pawòl ki vini, men m pap chache defann mwen tou, men sèlman se son sèl bagay ke m konnen, e m gen Bondye anndan m. M gen Bondye anndan m, se sa k fè m di I'm back, I'm back to my office. Ok, la, gen yon bagay ou sot di la ki te vrèman enpòtan, men gen de moun tou, si y al gade kèlke mwa de sela, w a di, Oky James kontredi tèt li, li an kontradiksyon avèk sa li te vle fè konprann. E lè w te konvèti a, se kòmsi sa k t ap vann lan, ou kite mizik mondèn lan. Ou pral fè, w ap toujou mizisyen, men se glwa de Dye ou pral chante. Men m vin gade jodi a la, ou vin gen yon lòt diskou, ki se vrè diskou a, être levanjil pa di ke w pa ka chante pou, ou pa ka chante nan pwofesyon w. M pral di yon ti bagay. E jodi a la nou gon sosyete kote se ipokrizi, se trètri, ou konprann, k ap fè, k ap fè aktyalite. E yon moun k ap, gen diferans ant yon nèg k ap bay Bondye glwa avèk yon nèg k ap fè mizik evanjelik pou fè lajan. Ou la? E si w ap fè mizik evanjelik pou fè lajan, il y a aucun rapport avec la connexion divine. W ap fè mizik evanjelik pou fè lajan. Mwen menm, m gen deal mwen avèk Bondye. M p ap fè mizik. Bon, ok, Venus, pou tout sa w konnen m genyen, m gen konpayi videyo, m gen studio anrejistreman, m gen tout. Ou gen ti bagay nan men w. Ou gen ti bagay nan men w. Ou gen ti bagay nan men w. Sa vle di, m gen tout posiblite. Ou pa panse m t ap gentan lage nenpòt 4, 5 videyo bagay mizik evanjelik? Ou pa panse m t ap gentan sou yon albòm? Men fò moun reflechi a sa tou. Fò moun reflechi a sa tou. Èske w konprann mwen? E m pa vle kòmsi parèt tankou yon moun, paske ou imajine, gen de bagay mwen menm Bondye fè avè m nan mond, bon, nan domèn espirityèl la. Bagay sa yo m pa janm pibliye yo, m pa janm kòmsi vann yo pou m montre ke men kisa m fè, men kisa Bondye ap fè avè m. Se pa dwa m paske m ap travay, depi Bondye pran nòt pou mwen, m pa bezwen moun pran nòt pou mwen. Men sa ki fè m plezi, se paske, tande, sa ki fè m plezi, se paske depi w di Oky, depi w di Oky James, tout moun bezwen konnen kisa Oky James ap regle. Tankou se sèl Oky James ki te konvèti, tankou se sèl Oky James ki nan legliz, tankou se sèl Oky James ki sesi, tankou se sèl Oky James ki sa. Paske non Oky James se yon ti jan pwisan! Ok, e pandan w ap di non yon ti jan pwisan, men e fòk nou di tou, pa bliye, e nou menm nou t ap swiv de prè, e tout evolisyon, tout sa k t ap fèt nèt. Men e kisa w fè de moun ki te ap swiv ou, ki te wè nan ou e kòm yon modèl, nou pa, jan sa w di la, ou pa yon sen. E ti antrevi n ap fè a la, se pa ke nou vin jije pèsonn. Men kisa w fè de moun ki te ap swiv ou, de moun ki petèt te gentan fè wout la akoz de Oky James, akoz de konpòtman Oky James? Non, non, non. E y ap toujou rete nan wout la. Y ap toujou rete nan wout la paske wout sa se ladan l mwen ye tou. Sèdi, e gon bagay pou yo pa kite yo met nan tèt yo. Pou yo pa kite yo kòmsi fè yo konprann e depi w konvèti e tout bagay negatif yo fini, ou pa nan bagay negatif yo ankò. Ou konprann sa m vle di w? E kisa w fè, kisa w fè de les choses anciennes sont passées et toutes choses sont devenues nouvelles? E ou ka dekòtike l wi pou moun yo. Les choses anciennes sont passées, èske li di konsa, e lè w te mizisyen ou pa mizisyen ankò, e ou te konn travay, pa travay ankò pou fè kòb, sèlman al chita tann Jezi k ap vini, paske Jezi pa konn. Mwen, m prèske nan menm bato avè w, se, m ap eseye wè ki kote, m ap eseye wè ki kote n ka kwaze, paske mwen m son, m son, m son. M pral di w, m pral di w. Jezi pa, Jezi pa konsesyonè, Jezi pa konn fè machin. Jezi pa enjenyè, li pa konn fè kay. Si w bezwen yon kay, w ap travay pou w fè yon kay. Ak kisa pou fè kay la? W ap fè kay la kòb. Se pa yon kesyon de lajan, lajan, lajan. 1, anbyans se yonn nan patrimwàn nan vil Kap Ayisyen, pou m ka di Ayiti. E yon bagay ou fin fè pandan yon peryòd de tan, epi w leve yon jou ou di bon oke, ou pa ladann ankò. Men m panse pandan w pa ladann nan, w ap gade l de lwen. Ou dakò? E w ap gade siksè w k ap tèni. Ou di, en en, si m egziste toujou, m panse m te konn fè mizik, se pa moun m te konn tiye. Dayè pa gen pèsonn moun ki ka di m te konn fè yon mizik ki ap denigre fanm, pa gen pèsonn moun ki ka di m te konn fè yon mizik pèsonn moun pa ka tande. Mizik se yon anti-strès. E tout moun k ap fè levanjil, lè y ap fè yon fèt lakay yo, m pa kwè se Locha Remy yo pase. Yo pase lòt bagay. Wè, m panse ke, m panse ke la, la gon grenn bagay nou kapab di, nou kapab di, e pou nou kapab fèmen chapit sa, sali a li pèsonèl. E m pral mande w pou fè yon ti egzèsis byen fasil pou nou la, nan moman ou te fè rekil sa, yon nèg ki pase tout tan l sou yon podyòm tou lè wikenn, ki pase tout tan l sou yon cha de kanaval l ap mete anbyans pandan rekil la, di nou kòman kòman w te viv li? Monchè, m te viv li, m te viv li tèlman byen paske m pa t janm gen chans kòmsi pou m te asiste e mwen menm, ou konprann sa m vle di w? Paske se te mwen menm ki te toujou ap mete Ap bay plezi a, se pa ou menm ki t ap pran l. Yeah, sa di m pa t janm gen chans kòmsi pou m te, monchè m te pandan 5 an sa a, m ka di m te pran nenpòt 2 zan pou m t ap gade tout sa m te fè nèt. Tout sa m te fè nèt, paske m pa t janm gen chans kòmsi yon jou pou m te chita pou m gade yon pakou kanaval mwen chante. Èske w konprann? Sa vle di m te pran tan, m te pran tan chak jou m ale sou YouTube, m al gade, m regade, m regade. E sa k te fè m plezi se paske chak sa m pral di, m sonje yo. M raple m. M di wè la m pral di tèl bagay. E se te yon bèl eksperyans li te ye. M pa t gen yon foli oubyen woy, m te gen yon regrè. M te di, m te vin wè nan mwen menm, m te vin wè mwen menm yon moun ki jwe yon gwo wòl nan sosyete a. E paske ou imajine pou kanpe sou yon tèt cha epi ou gen konbyen mil moun devan w, epi se ou moun sa yo ap swiv, chak sa w di yo fè l, sa yo, se de bagay kòmsi ki te di m, waw, gad yon travay m t ap fè epi m pa t janm, paske m pa t janm viv yo. Se moman sa yo mwen menm m t ap jwi. M t ap jwi moman sa yo, m al gade tout videyo Show Rough, videyo King Passy, videyo anbyans, menm yon live Tropicana. Kòman te rele ti djaz katye a menm? Ti djaz katye a, m bliye non l wi. Kingdom Staff, yeah, Kingdom Staff. Ouais. Kingdom Staff. Ou konprann? E di, se sa, se sa, paske jodi a la a, e yon mizisyen rete yon pwofesyonèl. E depi w ap fè yon bagay ki pa deranje sosyete a, paske se pa lèzòm k ap pran nòt pou ou, se Bondye k ap pran nòt pou ou. Paske, Venus, m pral di w, gen anpil fanmi k ap souri jodi a la, gen anpil fanmi k ap souri jodi a la, k ap resevwa transfè, k ap resevwa transfè ann Ayiti. Apre Bondye, se gras a mwen menm. Twa ka nèg yo, se Etazini y ap viv kounye a, sa ki gen paspò ameriken, sa ki Kanada, sa ki tout kote. Èske sa se yon peche? Se wout la w te louvri a. M pi vit, m pi vit, m pi vit di sa se yon misyon. Si chak gwoup mizisyen, si chak gwoup mizisyen m pase, epi jodi a yo Etazini, m panse sa se yon misyon. Ok, e yonn nan bagay ki enpòtan, ti tan w fè kanpe a, nan ti tan w fè kanpe a, se sur ke e mond mizikal la li menm l ap evolye, gen moun ki toujou ap fè alizyon depi yo pale de kanaval, yo sonje Oki ou sot pale de li la. Èske toujou gen menm enèji an piske n konnen ke fè 5 an kanpe se pa bagay ki fasil pou vin retrape sa ki gen jodi an la, kòman w wè tèt ou, kòman w pral pozisyone tèt ou nan sa ki gen la jodi a la kòm sa n rele Monchè, si w pran yon boutèy koka, ou mete l yon kote, ou bwè ladan l, ou bouche l, apre 5 an retounen w ap jwenn koka a jan l te ye a. Ok. E gon bagay petèt anpil moun ta anvi konnen l. Nan 2 premye ane ou dizyomwens premye ane a, lè vandredi, samdi a rive, on nèg ki konvèti, èske w te gen dòmi nan zye? Paske vandredi, samdi, se nan klèb ou ta sipoze ye, menm si w pa nan klèb, fò w ta toutotou de ansanm de mizisyen w ap ba l blag. Ale nan stidyo tou. Bon, e Ban m di w yon ti bagay, Venus. Pito w chita anndan yon klèb w ap panse a lavi, w ap panse a nanm ou, w ap panse a Bondye, olye w chita anndan yon legliz w ap panse a klèb la. Ou di yon gwo bagay la. Kisa w vle di la? Kisa w vle di? Pito w chita anndan yon klèb, w ap panse a Bondye. Paske panse a li materyalize sitiyasyon k ap pase anndan tèt ou a. Pito w chita anndan yon klèb, w ap panse a nanm ou dwe sove, w ap panse a Bondye, olye w chita anndan yon legliz, w ap panse a klèb la. Sa vle di, pa paske w anndan klèb la w pa ka sove, men w ka anndan legliz la w pa sove. Wè, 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 wè. Ok.